M raple mwen, gon jèn gason ki fin fè filo. Pandan misye fin fè filo, epi misye pral antre nan dwa. Kounye a misye vin jwenn yon ti lekòl, l ap fè kou ladan l. Ale di pou li ka fè ti kòb, pou li ka peye fakilte dwa a. Gen youn nan pwofesè yo ki son masonlòj. Misye pa wè ki lòt nèg pou l vann. Paske misye, nèg sa m ap di w la, li menm li gen kolèj tou, li tou ba misye travay nan kolèj la. Li pa wè lòt moun pou l pase nan gaj li. Se jèn gason sa ki te nan premye ane dwa. Epi pandan misye ap anseye nan lekòl masonlòj sa ki son pwofesè tou, epi misye fè yon kontra sou lavi jenòm nan. L ale l fè misye pote yon nòt ba li, epi li pran ekriti misye l pote ban mwen. Paske nèg yo se vre, nèg yo se lòj, men quand il s'agit de sorcellerie, se mwen menm yo tcheke pi souvan. Lè misye rive avèk fèy papye a, li pote ban mwen ekriti pwofesè a, jèn gason ki nan premye ane dwa a. Li di, monchè, m ap devye misye, li di mwen misye ap vin pran pòz li bon nan matematik, li bon, li sesi, sela. Li di ou konn bagay sa yo e pa m yo ye, depi yon nèg vin atake m nan sans sa yo, m ap elimine nèg la. M di men non, ou se yon pwofesè deja, ou gen non, ou gen kolèj prive, ou bagay sa yo. Men misye fèk parèt nan kisa misye ka bloke w. Li di a mwen pa vle kenn nèg menm pou yo vin ap lonmen non nan matematik bagay, sesi sela, misye bat kò l twòp, mwen m ap elimine misye. M fè yon pri ak misye. Lè m fin fè pri ak misye, epi rapidman misye di m pa gen pwoblèm m ap peye w mwatye kòb epi pou travay. M di misye kòman w vle travay la? Ou vle touye misye? Li di non. Li di touye misye rapid pa p yon benefis pou mwen. Li di toutan misye soufri plis, plis moun wè l, plis moun gen pitye pou li, se plis mwen menm pwogramasyon m ap avanse, mwayen ekonomik mwen ap moute, kolèj mwen ap gen plis moun, men fò m mete lavi misye an spektak. M di kòman w vle di sa? Li di pou m fè l fou. Li di pou misye fou ap mache toutouni. Pou tout moun ap di pa pat nèg te nan premye ane dwa, e pa sa t te konn ap anseye a. Li di toutan moun ap pale, epi mwen menm m ap monte paske fò m mete lavi misye an spektak. M di misye pa gen pwoblèm. M ale m pran fèy papye a, m brile l, m mete l nan yon vè. Epi m ale m fè misye achte yon gwo moso vyann bèf. Li lage l anndan vè a. Lè l fin lage anndan vè a, epi rapidman nou pran vè a, nou mare l nan yon sachè. La, n ale nan yon bagay ki gen gwo poud bwa. Yon gwo bagay ki tankou moun yo rele poud bwa. Li tou, li vin, li tou nwa, men gen yon bann ti bèt k ap kouri anndan l. Men se nan bwa k kòmanse chèch, kòmanse pouri. Li donnen. Nou chache yon gwo touf konsa, yon nich poud bwa, epi nou parèt, nou rantre vè a. Poud bwa yo kòmanse, yo pike sachè a, yo antre anndan vè a. Yo kòmanse pike vyann nan jiskaske yo rive nan poud ekriti misye a. Depi lè yo rive nan poud ekriti misye a, epi ou konnen poud bwa yo tout lannwit y ap mache andedan bagay, y ap fè bri. Epi rapidman misye vin gen yon sentòm ki atake l. Misye kòmanse leve pale pou kont li. Tout lannwit. Misye p ap dòmi nan kabann. Misye se leve tout nwit lan pou l ap mache. Yon kaye nan men l, pou l ap pale fransè, l ap pale anglè nan tout lari a jiskaske solèy leve. Lè li rive nan sal de klas la pou l al anseye, li pa sa l mete a e pa li l di, li kòmanse ap pale anpil. Misye vini l bloke l. Nèg ki fè travay la wi bloke l. Kounye a misye kòmanse ap di se li menm ki pi fò nan vil la, pa gon nèg ki konn anyen, bagay sa yo. Toutan poud bwa yo ap antre manje vyann nan, nan poud ekriti misye, Misye li menm li gon gwo vye bout chabon dife nan menl, li nan tout kwen, nan tout mi kay moun, lap ekri, lap fè madjigridji, moun ap bat li ap kouri dèyèl, menm si kay la byen pentire wè misye parèt li tonbe ekri, li tonbe pale anpil, misye kòmanse mache san rad, misye kòmanse mache pye atè, kounye a tout moun di oh! Se pa anyen, misye tèlman etidye se pitit malerèz li ye. Li tèlman etidye san manje, tèt li pati. Men, an reyalite yo pa konnen. Ou konnen gen moun menm si li pa konnen men fò li di yon bagay kanmenm. Enben m pral ba w sa k pase, tèt misye pati. Se fou misye pran lari. E vrèman, nan menm moman misye pran lari a, kolèj misye a moute. Misye ri, li di, monchè, mwen konn sòsèlri a byen, m di a. M di, se sa w vle fè, nou fè sa. M di, men gen pi gwo kou toujou. M di, bon, m te kwè se lòj ou ye. Misye di, wi, m fè kèk bèl kou tou, wi. Misye di, m fè kèk bèl kou, bèl espedisyon, m voye kou moun kase, m fè machin tchwe moun. Li di, men bèl kou sa yo fè nèg la fou rapid konsa m pa fò. Se la sòsèlri. M di, misye pa gen pwoblèm. Kon a misye vin zanmi m, epi jèn gason nan lari. Gon aprèmidi, pandan m ap moute bò teren an, m gade m wè misye ki toutouni, ki kanpe nan mitan lari a, ki bloke lari a, li pa vle ba machin yo pase. L ap pale fransè, bon fransè. L ap pale fransè, l ap di nèg yo gen moun ki di m fou, men yo pa janm konprann ke se pa fou, se yon lòt level, se yon lòt nivo. Ale di m wè pi lwen pase yo. Rad ki sou mwen an moun pa ka wè l. Mwen m ka wè rad ki sou nou yo, men nou pa ka wè rad pa m yo. Paske rad pa m yo, yo lwen, ale di m ap pale pawòl. Pawòl faya. Epi moun ap kriye nan lari a, moun ki te konn misye. Manman misye de men nan tèt. Papa misye de men nan tèt. Frè misye, kouzen misye, fiyanse misye de men nan tèt. Paske misye pa vle met rad sou li menm. Pwoblèm ki genyen an, toutan poud bwa yo ap jwe, bèt yo ap jwe anndan nich poud bwa a, se toutan tou lespri misye ap fouraye. M pral ba w sa k pase. Men jèn gason an te inosan. Premye ane dwa. Se yon menm yon dwayen parèy li k fè sa. E se nan kolèj misye t ap travay. Epi rapidman pandan misye ap bloke lari a, epi m parèt m kanpe m ap gade misye. Epi m di misye, konn a m wè misye byen wi, yon ti grimo. Epi misye bloke. Epi se menm kote a, m pa konnen kote machin sa a soti. Genlè li te nan lis, li te nan liy kote blokis la ye a, men se yon lis misyonè. Moun yo ap chante, moun yo anraje sou machin nan. Lè yo rive, yo wè misye nan mitan kafou a, anpi moun kòmanse, misyonè yo kòmanse vole kite machin nan, vole atè a. Kote m te kanpe a, m te gen yon boutèy kleren nan men m. M di sa rizib sa yo pral fè la. M di moun sa yo pa janm pa sou spektak fè rizib bay sa yo. Tout moun pase ale, yo menm yo desann. Bon patnè k parèt dèyè misye. Li kenbe misye dè kou. Pap! Li di m deklare nan lavi w ke sa dyab la retire a, ke lesyèl mete l. Lapè Bondye avè w. Legliz tande byen. On sèl di l di ke sa dyab la retire ke Bondye mete l. Epi m gade m wè misye te t ap bay pwoblèm, moun pa ka t ap pale fransè. Epi m wè misye sezi, misye kanpe. Epi pandan misye kanpe, li gade patnè a nan je, li gade li nan je, li gade li nan je. Li di m kominike ke Lespri de Dye rantre sou ou. Men sanble se pastè ki t ap mennen liy moun yo. Se pastè ki te nan tèt misyon an. E m pa konn nan ki peyi yo te soti, men yo te vin fè misyon nan vil Ench. Yo te apèn rantre, premye rantre yo, epi yo fè rankont sa a. Epi li kominike misye, li di e pou Lespri de Dye rantre nan ou. Mwen m te gen yon gwo bag ki gen pyè nwa ladan l. Ki te gen yon espri bawon simetyè ladan l. Yon espri zonbi. Pandan l ap kominike misye lavi, mwen m fikse pyè a sou li. Ale di m ap antre yon espri mò sou pastè a. Pou m akable l. Toutan l ap di misye ke Lespri de Dye rantre nan ou epi bag mwen sou misye konsa. Kleren m nan men m. Epi bag la fikse dwat sou misye. Epi pandan misye santi gon fòs k ap peze l, li leve men l anlè, li di, Se Bondye k voye m nan vil la, ke Bondye moutre malfektè yo kiyès li ye. Lapè Bondye avè w. On lòt kadè, m santi dwèt ki gen bag la ap boule. Legliz, m ap di w yon bagay, lesyèl gen dife ladan vre wi. Moun ki pa kwè le sang de Jésus ka mete dife yo. Se moun ki pa kwè nan pouvwa Bondye wi. Lapè Bondye avè w. Pandan m ap pale avè w la la, lè w di le sang de Jésus dife, gen kote non w, non fanmi w ekri ki konsime wi. Lapè Bondye a legliz la. M anfas pastè a, li pa wè m, li pa konnen m, men le Sentespri wè m. Lè m wè bag la ap boule dwèt mwen, m kouri, m rale l, m lage atè a. Te gen 2 patnè bò kote m, yo di sa k pase bag la cho, m di a. M di nèg sa yo malfektè yo ye wi. Anpi men bag dwèt la cho. Malgre m retire bag la, dwèt la rale on souf men l toujou cho. Men bag la atè a. Se yon bag kontra l ye m pa ka ale kite l. Men tantan m manyen l pou m pran li vin pi cho m kite l la. M ap gade pastè a k ap di misye m p ap soti la san Lespri de Dye pa antre sou ou. Se lè sa a, moun nan zòn nan ap di pastè a, se nan premye ane dwa l ye wi. Se yon jèn gason k plen konesans wi. Men li t ap fè bri depi lè pastè a ap kominike l epi li kanpe li pa di ankò. Sèlman je l kale. L ap gade pastè a. pastè ap di ke Lespri de Dye rantre sou ou kounye a. Pandan pastè ap kominike, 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 epi misye di, Kote m ye la? Pastè a di, Kòman w rele? Misye bay non li. Li di, O, e pa m toutouni. Kounye a misye ap bagay. Kounye a pastè a retire yon vès ki te sou li. Li plwaye misye. Lè l plwaye misye, m te pi lwen. M di yonn nan patnè k t avè m yo, veye bag la pou mwen. Ban m pwoche pi pre kafou a. M pwoche men pastè a men mwen. M ap gade, pastè a di misye konsa, men moun pa benyen de spektak. Moun, tout kafou a nèt. Pastè a di misye konsa, Lespri de Dye voye libere w. Li fè w konnen w se yon sèvitè de Dye ki pral preche levanjil patou sou latè. Dyab la gentan konnen sa k pral rive avè w la, li pran devan, men Bondye pa janm anreta. Lapè Bondye avè w. Gade m ap di w bagay, jèn gason an gen konesans a lenstan menm. Menm kote l gen konesans a lenstan menm nan, direktè lekòl masonlòj la, li mouri nan menm lè a tou. Lapè Bondye avè w. Li mouri nan menm lè a, li gen yon opresyon ki pran l pandan lesyèl ap fè dega, ap libere jèn gason an. Epi gade, dyab la al kase kou misye. Misye mouri. Opresyon pran misye, lè pou yo moute a misye lopital, misye mouri. Sa k pral pi di nan istwa a, e m ta renmen w tande grenn temwayaj espesyal sa aswè a. Kòm misye mouri, m te travay. Li te dwe m. Nèg lòj yo toujou di konsa, lè yo gon nèg lòj ki mouri, yo tou pran nèg la, yo antere l nan lòj la, pou yo pa leve l. Sa se rans monchè. M a pral pran misye byen fasil. E m ta renmen w fè yon diferans antre dyab, antre masonlòj e antre pouvwa Bondye aswè a. Èske w di amèn? Èske w dakò sa? E sa k fè m pran temwayaj sa espesyalman, m te konsève l pou 3 sware sa yo. M pral ba w sa k pase. Depi lè yo pral mete misye nan mòg, yo di y ap ba misye 7 jou mòg. Jou yo pral fè enstalasyon an, yo pral enstale misye nan lòj la, epi rapidman sa ap fè, sa vle di y ap antre nan, y ap kite fanmi li fin wè li, epi yo antre avè l nan lòj la. Rantre yo fin antre avè l nan lòj la, rapidman yo pral dekwafe l, yo pral pran kè l. Yo pral griye kè a pou yo fè yon poud. Pou yo mete nan yon resipyan. Chak grenn nèg se yon venerab li te ye, chak grenn nèg k ap parèt k ap pran grad. Y ap pran yon ti poud nan kè sa a pou yo mete l nan yon te pou yo ba nèg yo bwè. Rès kò a, yo gen yon pakèt pati y ap pran ladan l toujou pou yo mete chèch, pou yo mete kòm mèb anndan lòj la. Epi bwat kò sa a, y ap fouye yon twou, k ap gen yon twou andedan, anndan lòj la. Y a pral mete bwat kò sa. Ale di, menm si w wè yo pran sèkèy la, yo antere l nan kav ki deyò a, sèkèy la pa gen anyen ladan. Mò a ret anndan an. Men nèg yo konn, nèg yo ap ranse pase mwen menm. M gon pi gwo jwèt m pral jwe. Paske pa bliye, demon yo se rize yo ye. M gon dyab ki abite nan planèt anlè yo. M asosye avèk li. Ki rele Biskato. Biskato sa a, m poko janm tande yon nèg k ap temwaye ki janm lonmen non l. Paske se yon dyab ki tèlman pwisan, li pa nan rans. Si w pa fè dènye dimansyon de la sòsèlri, ou pa ka sèvi avèk Biskato. Biskato a li menm, li ka pran fòm mò a, li kouche nan sèkèy la, se mò a ou wè menm. Moun nan mouri ou wè bò an la. Epoutan, li gentan leve kò sa a konplè pote ban mwen. A minwi, nan vèy la, pandan y ap fè vèy la, epi m ale, m ay nan yon gran kafou, pase nan yon savann pou rele dyab ki rele Biskato a. M ale, m ay nan yon gran savann. Avèk 7 ba savon. Epi lè m fin rive, m pran gwo kivèt. Epi m pran gwo, m pran ti towo bèf nwa. Epi m make sou li Biskato. Epi rapidman m mete ba savon yo aliyen bèf la. Epi m gen 2, yon mamit farin avèk yon mamit tabak an poud. Epi m trase yon bèl sèk kabalistik, gwosè yon kay. Epi rapidman m entèpele Biskato. Lè Biskato glise desann, li tonbe sou bèf la, ti bèf la griye tou nwè. Nèt li fin seche chan l, epi li leve kanpe. Lè l leve kanpe, an fòm don granmoun avèk yon chapo nan tèt li. Epi li mande m, Kisa w rele m pou vin fè la a? Pase nan yon ane, ou ka rele Biskato de fwa. Si w rele l twa fwa, l ap desann, twazyèm fwa a, l ap tonbe sou w, l ap touye w. Paske li pa desann sou planèt sa a. Epi pandan m fin pale avè l, li di m kisa? M di m rele w la pou fè yon travay espesyal. M di m rele w la pou akonpaye m. Demen si Dye ve, ou pral pran plas tèl moun, tèl moun, tèl moun nan sèkèy li. Pou fineray la, men aswè a, w ap rann mwen sèvis, w ap al pran kò a pou mwen okonplè, pote ban mwen. Lè l fè egzakteman 2 zè di maten nan vèy la, api gon lapli k di, Men li! M espedye espri a rapidman nan mòg la. Pandan lapli ap tonbe, kout loray, van, tanpèt, chèz kòmanse leve, moun kòmanse kouri, pòt mòg kòmanse ouvè. Epi rapidman, Biskato gentan pran kò a. L al depoze pou mwen nan chanm mistik mwen. Li menm li gentan antre anndan mòg la. Li kouche nan fòm misye. Ale di misye toujou la. E poutan misye gentan nan menm deja. Se lòj m ap atake, m atake nan dènye dimansyon ki pi wo pase yo. M pran kò misye, kò misye gentan lakay mwen. Sa ki pral pi bèl nan istwa sa a. Vwala. Nan demen maten, yo enstale mò nan sèkèy nòmalman, mete vès sou li nòmalman, epi pou yo leve sèkèy la, Yo pa kapab. Sèkèy la lou. Sèkèy la lou. Gade. Nèg kòmanse foure men anba sèkèy la. Mwen m ri paske m la nan tout mouvman yo. Nèg yo pran pòz, yo etidye, yo venerab, yo sesi, yo sela. Gade m ap di w yon bagay. Menm dyab y ap sèvi a, fè y ap fè grimas. Men Bondye pa janm fè yon kretyen fè grimas. Ou pa di amèn non, ou pa dakò, ban m yon amèn ki pi fò ke sa. Bondye pa janm fè nou fè gri. Si lesyèl te konn fè nou fè grimas, gen anpil nan nou ki pa t ap la. Poukisa wayòm dyab la divize? Menm Lisifè k ban m konesans pou m ap fè bagay sa yo, se menm li menm nèg lòj yo ap sèvi. Poukisa li pa avèti yo di sa k ap fèt la se bagay tèrib? Non, pa gen avètisman. Pou leve sèkèy nèg yo pa kapab. Yo goumen, yo goumen, yo goumen, yo goumen, yo mete l sou yon machin. Mete sou machin sot la rive la. Transmisyon an blow! Li kraze. Goumen gade. Mòg la pa lwen avèk lòj la. Sèlman yo sot la, janbe yon kafou, yon sèl kafou janbe men gen yon ti distans ki ka la a deyò bò wout metwo a la nan. Sèlman sa, nenpòt 4 machin, li pa ka rive. Spektak! Lè yo rive avèk mò sa, pou, sa ye, Biskato k lou konsa wi. Misye pa la non. Misye pa la. Biskato k lou nan sèkèy la. Yo gade lè yo rive avèk li. Yo enstale Biskato. Yo fin fè tout seremoni. Mwen menm met vès mwen nòmalman, w konprann. Nan fineray la tou. Epoutan misye gentan lakay mwen nòmalman. Lè m parèt, nèg yo ap fè seremoni, yo fè tout moun vin wè yon dènye fwa. Bay sa yo, moun k ap bay kòmantè, nèg sa te granmoun vre mesye. Tèlman nèg la granmoun menm machin pa ka pote l. Bagay, y ap fè kòmantè. Epoutan, ki granmoun? Si gon moun ki granmoun, se Letènèl ki granmoun, ou pa di amèn, ou pa dakò. Bon, nèg la deja yon kote deja ap pale de granmoun, w ap pale bagay yo pa konnen. Gade lè tout moun fin fè dènye wè, epi rapidman kisa yo fè? Epi nèg yo bouche sèkèy, epi yo rantre avèk sèkèy anndan pou y al fè seremoni, pou y al retire kè, pou y al fè sesi, pou y al fè sela. Se lè sa yo antre anndan an, epi lè yo ouvè sèkèy la, yo pa wè an, Biskato ale, paske se te misyon sa m te gen ansanm avèk. Tout nèg yo soti bouch fèmen. Yonn pa di an. Yo t ap pran pòz yo sesi yo sela. M pran mò a nan men yo. Sa ki vin pi di, menm jou sa a, lè m ap fè pakou ak misye nan vil la, y ap kale misye. Majorite nèg lòj yo gen defo, paske yo mache lannwit tou, yo gen konesans. Yo leve nan tout sware yo pou yo vin kontwole misye. Ou konn kisa m te fè? M ap kale misye chak kafou m ap kale misye, m envizib avè l. Yo tande misye k ap rele anmwe, k ap mande padon, men menm si yo leve, yo pa ka wè. M fè tout semèn nan ak misye nan vil la, e a la dènye minit, nou vann misye jis yon kote k rele Kanperen, lòt bò Okay. Nou vann misye jis yon kote ki rele Kanperen. Nou vann misye la. Misye se direktè nan yon lekòl k ap fonksyone nan zòn sa a. L ap travay. Misye ap travay kòm direktè. Lekòl pa l la li menm, madanm ni fè lòt aranjman, yo met lòt pwofesè, lòt nèg achte l nan men yo. Lekòl sa bloke, epi misye li menm l al travay kòm pwofesè. Ou konn sa m vle di w? Nan dyab pa gen garanti. Se nan Bondye jèn gason sa ap viv jiskaprezan. Lapè Bondye a legliz la. Jiskaprezan l ap viv. Gade sa dyab te fè nan lespri l la, Bondye non. M ap di w yon bagay, kèlkeswa moun la, dyab ta gate yon bagay nan ou menm, ke Bondye.